Telefòn ou ap bay pwoblèm, li pa gen espas, l ap pwonmennen friz, pa vre? Vini m montre kòman pou rezoud sa. Pa bliye abòne pou kapab toujou jwenn videyo yo. Kite yon like, kòmante pou di sa w ta vle renmen aprann, epi pataje l pou fanmi w ak zanmi w kapab jwenn videyo a. Ann ale ansanm avè m. Ou prale nan paramèt, w ap desann, ou prale nan assistance de l'appareil et de batterie. Ok. Kounye a la, ou prale nan estokaj. La yo montre w chak bagay yo konbyen espas li konsome. Ok. Nan pati sa la, ou pral wè ki se kòbèy. Sa se sa w siprime yo vin kache la. Ok. Kounye a la mwen, w ap siprime l epi w ale nan tout. Ok. Sa mwen libere espas sa la. Pati sa la, se aplikasyon mwen pa itilize. Ok, tout sa yo se aplikasyon mwen pa itilize. Gen anpil tan mwen pa itilize l. Sa ka rive mwen kite yo, sa ka rive mwen pa kite yo tou. Ok, sa se bagay mwen genyen 2 fwa nan pati sa la. Sa se bagay ki pi gran nan telefòn mwen. Ok, ann fè yon retounen ankò. Ok, m prale nan memwa kounye a. Ok, sa la mwen genyen 911 megabay, m ap tou siprime yo. Ok. La, yo montre m anlè la, gen yon pwoblèm nan telefòn nan, gen yon pwoblèm, mwen pral korije l. Mwen klike ladan l. Ok. La, se yon aplikasyon ki te bay pwoblèm nan, mwen tou dezenstale l yon fwa. Ok, tout bagay ok kounye a la. Mèsi anpil.